Hello, mwen se Langlish Minormil e jounen jodi a ou sou Ann Pale Vodou Podcast. Byenvini sou podcast Ann Pale Vodou as the Vodou Voice. Non pa m se Langlish Minormil, ke nou konnen kòm Mimi, kòm host Pimp News. Donk, jounen jodi a, nan podcast sa, nou pral pale de vodou, ki se kilti ayisyen an, kote orijinalite nou sòti, kote istwa nou makwonnen avèk vodou. Podcast sa la, li la pou l sansibilize jèn ou ankò mwen jèn sou vodou, pe enpòt laj ke ou ye a, pe enpòt nasyonalite ke ou ye a, nou dwe konnen kisa ki vodou, nou dwe konnen e kote vodou a sòti, ki manman vodou a, e de pli tou moun ki pratike vodou a, kiyès ke yo ye antanke moun, e de pli tou antanke èt espirityèl sa. Donk se tout sa Ann Pale Vodou Podcast ye. Jounen jodi a, mwen gen yon envite avè m ki trè pwòch mwen, ki vle di anpil bagay pou mwen, ki se manman m ki ban m nesans lan. Pa sèlman ki ban m nesans, e de pli tou li m konsidere l kòm yon manman fèy, paske se li menm ki edike m sou vodou. Donk, manman m, li menm, li te reklame depi ke li te tou jèn. Donk, depi mwen leve tou piti, mwen te jwenn manman m ap pratike vodou. Donk, se nan konsa ke mwen ap konnen kisa ki vodou e m ap wè kisa ki vodou, m ap viv li kisa ki vodou. E de pli tou, m ap konnen l yon lòt sans ke moun ap di vodou ye a. Donk, nou p ap kenbe w twòp, nou pral prezante w manman m ki se Madeleine Sanon. Byenvini manman sou podcast Ann Pale Vodou. Byenvini a tout moun. Mwen di bonswa a tout moun k ap gade mwen. E bonswa oungan manbo e sèvitè lwa. Ayibobo pou nou tout. Mwen m se manbo Madam Jolin. E non jèn fi a se Madeleine. Jis nou vini la pou nou pale de vodou. Paske kilti an se yon kilti vrèman bèl, ki vrèman reyèl, ki prè pou tout moun, e enèji a mache tout kote. Nou vle tout moun konnen kisa k vodou epi renmen l tou. Mwen di w ankò mèsi paske w ajoute sa, manmi. Mwen konnen ke anplis ke ou se yon manbo, ou se yon antreprenè tou, ou fè plizyè biznis. E antanke moun Madeleine Sanon, antanke manbo Madan Jolin, èske ou ka pale nou de tèt ou, de ki kote ou sòti, kòman ou fè rive la, kòman ou fè vin manbo, e tou kijan ou te jwenn apelasyon an? Ok, mwen menm se nan dòmi reve, enèji mache sou mwen depi m te timoun. Alò papa m, manman m te toujou konnen sa, mwen menm m pa t konnen sa paske m te piti. Men lè m gen ti konesans ke y ap pale m de sa, men jis li mache plis toujou depi a 12 an ke mwen menm li kòmanse antre lakay mwen trè fò. 14, 15, 16, m kòmanse pran responsablite m paske lè yo ap pale m de li, epi li te ban mwen de enèji ki te moutre m pozitif vrèman, yo vle m. Se pou sa jodi an ke mwen pran a la men depi a 16 an, ke m rive jodi a la kounye a la, ki fè pitit mwen kapab rive vodou. E se yon vrèman kilti ki bèl, enèji a fò tou, e m di yo mèsi tou paske depi m nan rit lan, m pa janm gen ankenn pwoblèm, ni malad, ni pitit mwen malad, ni mari m malad, jis yo mete anpil enèji de fòs, de limyè lakay mwen, jiskaske pitit mwen yo ka vin yon gran, epi yo vin tout vin vwayaje, se nan vodou a yo vwayaje. Alò tout moun ki ta gen enèji sa k ap mache lakay ou, mwen ta konseye w pou plis renmen vodou an, paske vodou an pa dyab. Ok, men èske lè w te piti ou potko gen konesans, èske w te wè tèt ou kòm yon manbo jounen jodi a? Bon, lè w piti ou p ap sonje tout repons yo ba ou nan dòmi. Alò paran w ka esplike w kisa w konn fè kòm timoun. Alò si w renmen sanble dife, si w renmen limen dife, si w renmen pran balèn a dlo, si w renmen jwe nan dlo, se sa paran w esplike w. Li di w toujou al nan dlo, pa janm tounen. Epi yo di si mèt agwe k pran w, lè w al nan dlo ou menm kòm timoun, ou al jwe nan dlo avèk ti tezen ou jwenn nan dlo a, ti bèt ou jwenn nan dlo yo, ou jwe avèk yo, jiskaske kilti a mache konsa avè w. Ah, ok. Donk, kounye la, nou fini nan premye pati a ki se lekti. Donk, nou prale nan dezyèm tranch podcast la, ke nou rele sondaj, epi tou nou rele fè maji. Nan fè maji a, gen de seri de kesyon ke n ap poze moun nan sou pèsonaj ke li ye a, e de pli tou, n ap ba l kèlke engredyan pou li menm, pou li ka fè maji ou ankò konpoze yo kòm yon resèt. Epi nan sondaj la, nou pral konnen konesans envite a e sou vodou, sou sa l ap pratike a, sou moun ke li ye a. Donk, An gwo se sa, n ap vini nan kèlke segonn. Èske w wè manmi? Èske w wè m? Non. Ok. M pral lonje yon bagay ba ou pou w di m kisa ke li ye. Lonje men w. Lonje men w pi long. Pi long toujou. Ap. Di m kisa sa ye. Oh, sa se yon balèn. Ok. Jiska prezan w ap byen pase. Men yon dezyèm, lonje men w. Di m kisa ke li ye. Sa se yon bouji.